Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi ak tout ansyen abòne m yo, byenveni ak tout nouvo abòne sou chanèl Dede Franzita. Mezanmi, zen gaye dans la République. Aprè Kadilak ak Bedjine te fin depanse 5500 dola ameriken nan yon mak Versace, yo te mete sou yo, kounye la yo fè yon ti videyo y ap moutre moun ki sa yo achte a, bagay la gaye sou entènèt la, nou konnen Ayisyen pap pa pale. Pandan n ap pale de sa, lè n kouri ka Tati Florence avèk Rutshelle, hey, hey, medam yo pran Amazola pou yo. Nan pwogram nan nou pral wè kijan Rutshelle t ap vibe ak Florence, apre sa nou pase. Fame Studio. It's magic, baby. $46.41. How much is that? $5,446.41. 5446 dola 61 santim. La se kote tonton Kadilak avèk matant Tati Bedjine ap depanse dola vèt pou yo achte ti tèt rad yo a, ti tèt rad de mak ki pral fè pil pale anpil la. Anpil moun te wè men yo t ap tann kijan rad la pral ye, ki stil de rad li ye. Ebyen, lè Kadilak poste ti videyo sa ke m pral moutre nou an ak Bedjine, ki gen rad ke yo te achte pou 5500 konbyen dola oubyen 5400 konbyen dola ameriken vèt la, moun Facebook tonbe kriz, gen pran te vèvenn, gen ki di sa se lajan sa li pa dwe gaspiye konsa paske daprè yo menm rad la pa merite pri a. Si m pa t ayisyen m t ap regrèt. Nou wè fich tout bagay. Kounya ann gade videyo rad la pandan mesye dam yo mete l. Bèl, bèl, kiyès n ap kite bèl pou nou? Bedjine, Kadilak, Amazora cheri men nou. Pa gen plenyen nan sa. Pa gen plenyen nan sa, tande. Jan bèl, bèl. Nou pap kite moun bèl pou nou. Wi, fout. Bèl, bèl, kiyès n ap kite bèl pou nou? Bedjine, Kadilak, Amazora cheri men nou. Pa gen plenyen nan sa. Pa gen plenyen nan sa, tande. Jan bèl, bèl. Nou pap kite moun bèl pou nou. Wi, fout. Mezanmi nou wè rad la, mwen menm mwen wè Bedjine vrèman bèl, gen kòmantè ki di si Bedjine pral nan majorèt, gen kòmantè ki di Kadilak sanble yon gwo po, li pa sanble anyen a rad la, mwen wè rad yo fè yo byen, moun yo renmen ti rad yo, ou menm Versace ou gen dwa pap depanse 5500 dola nan Versace men kite moun yo paske yo gen lajan kite yo fè sa k fè tèt yo plezi, ann ale. Nou pral pase pran Tati Rutshelle avèk Tati Florence k ap lage yayat, k ap lage mizik atè nan Amazola. Mezanmi bagay la te cho, se bèl bagay. Nou konnen 2 medam sa yo, se 2 medam yo gen yon pa konnen san youn al avèk lòt. Ayayay, yon lòt fwa ankò, medam sa yo Rutshelle ba Florence mikwo l. Se bèl bagay, se gwo bagay. Anpil moun te twouve vwa Florence tankou vwa kabrit. Nou pral wè si se vre, nou pral jije avèk je pa nou ak zòrèy pa nou. Se premye fwa m santi konsa nan vi m. Ann ale! Mèsi pou atansyon ak afeksyon w ban mwen. Pa janm fè yon pa. Anpil kòmantè te twouve ke Florence pa t gen dwa moute sou stage lan epi Rutshelle pa t gen dwa pase Florence mikwo pou chante paske antanke yon pwofesyonèl yo peye l pou chante, li ba Florence chante avèk vwa kabrit. Bon, se sa yo di, ke m twouve ki pa yon pwoblèm paske se jis animasyon li ap mete, dayè li fè l avèk lòt moun, se pa sèlman Florence. De tout fason, nou konnen Ayisyen ap toujou pale paske nou pi fò nan kritik. Vwala. Nou pral pase kounya nan kòmantè yo t ap de rad e Kadilak la. Moun sa di konsa, ou konn sa bon nan Amerika, ou fin abiye ak rad la aprè sa ou pote l tounen, yo remèt ou kòb ou san manke yon santim. Tèt chaje. Tèt chaje. Tèt chaje. Sa vle di, Kadilak ka tounen pran kòb li bak, se fè l ap fè wè, li ka tounen pran kòb la bak. Se sa kòmantè sa vle di an tèm pwòp, e pa vre? Moun sa di konsa, se majorèt silteplè, m te kwè madan Boudwa se te nouvo stilis la. E sa vle di ke, m panse ke majorèt la pou moun ki pa konnen se moun, timoun ki konn ap tande, ki konn ap danse nan 18 me nan lari yo, k ap make pa, yo gen de ti rad yo fè, donk yo te rele rad sa yo majorèt. Moun nan twouve ti wòb la san non ti wòb, majorèt, moun ki pral danse pa. Ok? Èske nou konprann? Paske m konnen gen moun ki gen dwa di Dede, kisa majorèt la sinifi? Bon, se sa, se sa, se sa m panse, se sa m kwè l ye menm. Ok? Se sa m kwè l ye menm pou moun ki pa konnen. Moun sa di konsa, poutan gen abiman Bedjine te ka fè ki koute 200 dola, li t ap pi fre. Gade de koze. Bon, lajan moun nan pou li l fè w mal, tant w ap fè lajan, tant w ap anvi depanse. Si w wè moun ki di sa, ou pa ko janm nan yon travay pou yo moute w, oubyen ou pa ko janm t ap manyen, t ap manyen yon ti lajan, aprè sa ou kòmanse ap manyen gwo lajan, sa vle di, tant ou genyen, tant ou vle fè pi gwo efò. E, fò nou pa bliye timoun ki poko menm achte yon kaye pou lekòl Ayiti nan moman la. Lekòl pral ouvè la, nou se atis peyi a, nou dwe, nou dwe fè kò nou bèl, men sonje etire yon bagay pou sa k pa kapab Ayiti yo. Se jis yon konsèy bèl atis nou yo. Antouka, mesye sa twouve li menm, fò atis yo envesti nan timoun ki pral lekòl yo. Li pa di atis yo pa fè kò yo bèl non men fò atis yo panse avèk timoun ki pral lekòl, ki pa gen, ki pa ko gen kaye. Tout plenyen sa paske yo tande rad la koute 5000 konbyen. Gade de koze, lajan moun nan fè, fè kèk moun mal, lajan moun nan pou li, li redi chante pou l fè lajan, li jwenn kritik anba lajan sa, paske lè yo pral jwenn tout ap kritike yo, m pa wè ki pwoblèm nan. Moun sa di, youn pa gen stil, yo mare sou stage tankou krab, tèt chaje. Lè konsa boubou sa pou fè, se pou moute ou menm, tankou yon tonton bouki, al brase pou yo. Ou konprann? Se yon bagay ou ka just fè. Si w twouve yo twò mare, se yon bagay ki trè senp cheri, ou ka just monte. Ou al danse mezanmi. Gen de kritik m twouve mwen menm, m mande èske moun sa, si se ekri l pa ka ekri. M ap tou di nou chanèl sa chanèl zen li ye si w pè zen pa vini rale kò. Moun sa di, Bedjine nan panse se yon pakèt afè ma chérie si w pa kwè nan tèt ou, si w pa panse w se yon pakèt afè se se pa pwoblèm Bedjine. Anpil nan nou, nou pa valorize tèt nou dabò n ap chache se moun ki pou ban n enpòtans. Gen de moun depi yo ba pwòp tèt yo enpòtans yo pa ba sa moun panse. Bon, se pou m di w, yes, pou li l se yon pakèt afè, l fyè de li, l fyè de kote li ye a. Donk ou menm ma chérie, se kòmanse pale avèk e enteryè ou pou di w, pou aprann renmen tèt ou, pou aprann fyè de ou, pou aprann valorize tèt ou. Dayè, se lè w fin valorize tèt ou, moun pral valorize w. Si ou menm ou pa valorize tèt ou, pa gen moun ki pral valorize w. Yes, se yon pakèt afè. Sispann ap kòmante. Pou nou ap eseye desann moun, tandi ke menm ou menm ou pa asire, menm pwòp tèt ou pa asire, ou pa kwè nan ou. Donk si l kwè nan li, se yon pakèt afè. Ok? Ok! Epi moun ki annik wè tit videyo ki vin joure yo, m ap joure nou tou wi, m pale nou. Bye bye tout moun.